N ap mande w, èske nou mèt preche lapawòl de Dye? Mèsi, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Èske w p ap fache si nou preche? Dakò. Mèsi anpil. Nou te gen nan orè nou pou midi 15, men koulye a nou gen midi edmi. Paske se pa nou menm. Ou mèt poze w, ou pou al tande lapawòl de Dye. Lè ou konte moun ki pou Jezi, konte m ladan. Lè ou konte moun ki nan lagras yo, konte m ladan. Konte m pami moun ki pou wa syèl la. Konte m pami sèvitè k ap sèvi w la. Konte m pami moun sove, alelouya. Konte m la. An nou retounen ankò. Konte m pami moun ki pou wa syèl la. Konte m pami sèvitè k ap sèvi w la. Konte m pami moun sove, alelouya. Konte, ay, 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 la. Que le Saint-Esprit manifeste. Èske non w ekri nan kaye syèl la maten an? Èske lè Jezi ap konte moun ki nan legliz la, èske w se youn ladan? Konte m pami moun ki pou wa syèl la. Konte m pami sèvitè k ap sèvi w la. Konte m pami moun sove, alelouya. Konte. Ou menm ki gen Bib nan men w, w ap ouvri avèk nou. Pa deranje w, ou pwal tande la parole de Dieu vivant. W ap ouvri l dans le livre Jean. Liv Jan. Nan Jan chapit 15. Jan chapit 15, vèsè premye jiska rive o vèsè 7. E nou genyen Jak chapit premye vèsè 26. Apre Jak, nou genyen Ezekyèl chapit 34, enben vèsè 17 a 22. Apre Ezekyèl, nou genyen Zakari, enben chapit 11, vèsè 15 a 17. Se la nou pral preche lapawòl de Dye. Pa bay tèt ou pwoblèm. Sèvitè Jackson, èske ou ka li pou nou, tanpri silvouplè? Nou pa konn si sa pap deranje w, Jackson. Yon ti pitan menm, wi. Plaît-il? Ok. Frè Elik, èske sa pap deranje w si w li pou nou? Non, m ka li, wi, m ka li. Ou ka li? Ok, sèvitè, pa gen pwoblèm, li pou nou, sèvitè. Dakò. Jiska rive o vèsè 7, si nou pa twonpe, frè Elik. Ok. Ok, l ap li pou nou, tanpri. Ok, mèsi anpil. Ok. Èske se Jan n ap pran ankò? Wi, se Jan n ap pran ankò, frè Jackson. Ok. Jan chapit 15, vèsè premye jiska rive o vèsè 7. Mwen se pye rezen tout bon, tout bon an. Papa m se moun nan k ap okipe pye rezen an. Li koupe tout branch nan mwen ki pa bon, ki pa donnen. Li netwaye tout branch ki pa donnen pou yo ka donnen plis toujou. Nou menm, avèk tout sa m moutre nou yo, nou deja nan Alelouya. Pou n fè yonn ak mwen, menm jan mwen fè yonn ak nou. Yon branch pa ka donnen pou kont li si l pa yonn ak pye rezen an. Konsa tou, nou p ap kapab donnen si nou pa fè yonn ak mwen. Mwen se pye rezen an, nou se branch yo. Moun ki fè yonn avè m, moun mwen fè yonn ak li, l ap donnen anpil, paske nou pa kapab fè anyen san mwen. Amèn. Moun ki pa fè yonn ak mwen, y ap koupe l voye jete. L ap seche tankou yon branch bwa. Lè branch bwa nwa yo seche, yo ranmase yo, yo jete yo nan dife, yo boule yo. Si nou fè yonn ak mwen, si nou kenbe pawòl mwen yo nan kè nou, nou mèt mande sa nou vle, y ap ban nou li. Amèn. Pawòl Bondye vivan. Mèsi. Daprè tèks sèvitè nou, e Bondye te enspire pa nou menm, e pou nou te kapab yon pòtpawòl, e maten an, nou chwazi yon sijè, oubyen tou yon tit, oubyen tou yon otè. N ap di w maten an, oubyen tou n ap di w jounen jodi an, a konbyen fwi w ap parèt o dènye jou a? Oubyen a ki fwi w ap parèt devan twòn blan an o dènye jou a? Maten an m pa konnen. Èske se avèk yon fwi zoranj w ap parèt? Paske gen plizyè fwi. M pa konnen se avèk yon fwi mango w ap parèt. M pa konnen, enben, èske, enben, se avèk yon fwi zaboka w ap parèt. M pa konnen èske, enben, se avèk yon fwi lam w ap parèt. Men maten an, Labib di pou m di w konsa, enben, a ki fwi w ap parèt o dènye jou a? Lapè Bondye avè w, legliz la. Maten an, gen de pafwa, lè n ap pale w de fwi, se pa fwi pye mango, se pa fwi pye zaboka, se pa fwi pye lam. Men maten an, legliz, oubyen lapawòl de Dye di, enben pou m di w maten an, nou p ap pale w enben de youn fwi sa yo maten an. Fwi sa yo, enben se fwi materyèl, se fwi ki kapab pase de twa jou, de twa dèzane. Men maten an, nou vle pale w, enben de fwi espirityèl, enben ki se lapèseverans, enben ki se, enben renmen, nan 1 Korentyen chapit 13, enben vèsè, enben dènye vèsè a, enben kote l ap pale nou, enben se twa bagay sa yo ki la jounen jodi a, enben se konfyans, espwa epi renmen. Men nan twa bagay sa yo, sa vle di, enben li di renmen pi fò. Sa vle di, enben, kèlkeswa jan sa ka ye, enben sa vle di, enben si jounen jodi a, legliz ou pa branche w, ou pa, gade, ou pa kite, enben sa vle di Sentespri Bondye, enben pèse w, enben pou se youn ki branche w, enben anba Jezi, enben maten an, kèlkeswa ou gen 20 tan anndan legliz, enben sa vle di, enben ou pa yonn, enben ki konte nan pami moun Bondye ap konte yo maten an. Maten an si nou ta pran egzanp sou zaboka, si nou ta pran egzanp sou pye mango, pafwa lè w ale anba pye mango a, epi w rive, ou wè enben gen yon bò nan mango a, enben sa vle di ki wouj. Swa ou monte, oubyen tou swa enben ou pran yon wòch, sa vle di enben ou tire enben de sa ki mi an. Lè enben mi an fin tonbe, oubyen tou enben lè ou fin pran mi mango sa ki atè a, sa vle di lè ou ba l on kout dan, sa vle di enben mango sa ou pa ka manje l, mango a vin si, eskize m ekspresyon. Byen petèt lè ou fin keyi on lòt grenn mango ankò, se pa si mango a si non. Mango a, enben, vin gen sa y ap rele boul anndan l. Ou vin, enben, gade, lage mango sa atè, ou pa ka manje l. Sa vle di, nou ba w yon senbòl, yon konparezon. Jounen jodi a, legliz, sa vle di m pa konn konbyen si ou si anndan an. Eskize m ekspresyon kòm nou te di deja. Si w pa yon moun, sa vle di ki branche w. Gade, anba zèl Jezi maten an, gade, sa vle di, enben, jounen jodi a, enben, chita w chita, ou chita an. Èske w se youn nan pami moun Bondye ap kondwi yo maten an? Si reflechi avèk tèt ou maten an, èske w se youn ladan yo? Èske ògèy la pa pote w ale? Èske rankin nan pa pote w ale? Èske jalouzi a pa pote w ale? Èske w renmen frè parèy ou a? Èske w renmen sè parèy ou a pandan l ap pwogrese? Kòman w santi aktivite w? Ka, li di konsa, si mwen menm e ou menm nou pa fè youn nan pye mango sa, kisa l ap fè? L ap koupe w voye je? Pou lesyèl pa koupe mwen menm e ou menm maten an. Pou l pa koupe mwen menm e ou menm jounen jodi a, enben voye jete, sa mwen menm e ou menm te fè, enben nou dwe pèseve. Pèsevere jiska lafen. Malgre l pa fasil. Men n ap mande Bondye kouraj. Kòman w santi w? Sa vle di, nan legliz nou yo jounen jodi a, Lablib reklame 5 don, enben, legliz ta dwe genyen. Premye a se apot, dezyèm nan se pastè, twazyèm nan se evanjelis, katriyèm nan se doktè, senkyèm nan se pwofèt. Èske anndan legliz jounen jodi a gen bagay sa yo? Èske nou jwenn doktè anndan legliz? Èske nou jwenn pwofèt la anndan legliz? Èske nou jwenn apot la anndan legliz? Men, malè avèk nou, sa vle di, enben nou menm k ap kouri dè plas, nou pral tande talè konsa kisa Labib pral di nou. Maten an, egzamine, sa vle di kòman w ap sèvi Bondye. Gade, depi menm lè ou te sèvi Bondye, m pa konnen ki dat ou te asèpte Jezi. Pou ata jounen jodi a, enben ou la ou Brezil. Reflechi avèk lavi w. Reflechi fason w ap viv. Reflechi, enben, fason, sa vle di, enben, frè sè a, sa vle di, enben, pa ka viv kote w. W ap koupe l kout je. Sa vle di se modèl ou ye wi. Si mwen menm e ou menm, sa vle di, enben, jounen jodi a, enben, mwen menm e ou menm nou pa fè yon sèl, enben, avèk, enben, pye rezen sa a, sa vle di, enben, Jezi, enben, ki se papa nou, l ap koupe nou voye je. E l ap koupe nou voye jete, sa vle di, gade, gade, a fò tande gen madanm, gen mari, gen fanmi, oke, fanmi an, pa gen pwoblèm. Gade, o dènye jou a, ou pral parèt devan tribinal de pè a, gade, ou menm, ou menm sèl. Li inivè, ou menm sèl ki pral parèt. Èske ou konte nan pami moun yo? Se sa wi. Sa vle di, lè chan sa ap chante, pa gen okenn transfòmasyon ki ka fèt anndan w. Ilè de tan pou te lage figi w anndan legliz. Ilè de tan pou ri akò. Ilè de tan pou kontan paske Jezi avè w. Ou pa pè anyen. An nou bliye pwoblèm materyèl k ap ravaje lavi nou. Se sa l di nan dènye vèsè a, e pa sa sèvitè. Li di tout sa nou mande nan non na. Si ou poko resevwa, enben sa w mande a, konnen ou manke yon ba. Si w wè, enben li poko adapte lakay ou, enben konnen ou manke pèseve. Oh! Labib ap pase pou manti, li ekri nwa sou nwa sou blan. sèvitè, annou avanse. Annou avanse nan Jak. Nan Jak 15, si nou pa twonpe. Ok. Nan Jak chapit premye, vèsè 26 sèlman. Si jounen jodi a, mwen menm e ou menm, nou pa atache nou, daprè la parole de Dieu, daprè la sanctification, jounen jodi a, kèlkeseswa, m te gen 20 tan anndan legliz, m te gen 100 tan anndan legliz, sa vle di, tout ane sa yo, yo pa sinifye m an, se lave men siye a. Gen yon premye apèl. Eskize m sèvitè, n ap vini. Lè nou pale de apèl natirèl, sa vle di pou frè, pou sè k ap kouri dèyè plas yo. Apèl natirèl, se yon apèl, sa vle di ki ka fè w kouri, ki ka fè w kite asanble a. Men apèl divin, apèl Filadèlfi, apèl espirityèlman, apèl sanktifikasyon, enben se apèl, enben ki vyen de, se apèl ki vyen de Dye, se apèl, sa vle di, enben, ki sò de la bouch de, ki sò de la bouch de Dye. Ou menm avan, sa vle di, enben, pou, enben, egzakteman pou antre nan yon plas. Gade, imajine tèt ou, èske, enben, ou gen yon, èske ou gen yon apèl? Nan 5 don m sot site baw nan legliz la la, si ou wè pastè Waly rele w pou youn, di ou bezwen konfime sa vle di enben pou gen yon a, epi m pral baw, talè m pral baw tèks la, m pral baw kisa k pral rive w. Lè se pa lesyèl ki rele w, bagay la pral grav pou ou. Lè se lòm natirèl ki chwazi w, bagay la pral grav pou ou. Ou p ap ka sipòte. Toumant ap nan kè w. Ou ap mande chite. Paske ou se yon moun ki tankou yon tonm blan, yon tonm blanchi. Sa vle di ou pa gen, ou pa gen, ou pa gen anyen anndan vant ou. Ou pa wè lè w mete sak kanpe. Sak la, depi pa gen anyen anndan li, li tonbe. Se konsa, sa vle di, enben, lè ou pa gen apèl divin, sa vle di ou vid, ou vid anndan. Ou pa blanchi. Sentespri pa blanchi w. Se pa Sentespri ki rele w. Ann ale, sèvitè. Sèvitè, ann ale, eskize m. Vèsè 26 la sèlman, sèvitè. Dakò. N ap prale. Jak. Ok. Jak. Si yon moun kwè. Si yon moun kwè. L ap sèvi Bondye. L ap sèvi Bondye. Pou an menm tan. Pou an menm tan. Li pa bride lang li. Se tèt li l ap twonpe. Se tèt li l ap twonpe. Sèvi Bondye jan sa ye a. Sa vle di l pa itil anyen. Mèsi sèvitè ou mèt chita. Glwa a Dye. Pi gwo kwè. Jounen jodi a. Gade. M pral montre w yon bagay. Ale. M pral montre w yon bagay. M konnen jounen jodi a legliz, legliz nou pral, m pral montre w yon bagay. Eskize, m pral montre w yon bagay. Pandan yon minit, m pral montre w yon bagay. M pral montre w yon bagay. Le mesaj pa vini tout fason. Le mesaj vini, enben, de tip de fason. Legliz, kòman nou wè m? Kisa nou wè de mwen? Non, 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 nou wè pale. Kisa nou wè de mwen? Yon lòt fason. Nou wè m yon lòt fa? Lòt fason. Nou wè chemiz m mete a plen? Nou mèt pale legliz. Kòman nou wè legliz la? Kòman nou wè legliz la? Kòman nou wè chemiz ki sou mwen an? Lòt fason. Lòt fason. E nou pa pale. Lè w anndan legliz la, lè w gen 50 an, lè w gen 60 an nan, lè w gen 30 an nan. Gade, se vre, ou gen dwa gen bèl rad, ou abiye chè, se vre. Men, anndan kè w, eskize m ekspresyon, kòm se nou ki di. Lekòl dimanch la t ap pale de vyeyi matè, pa sa sèvitè? Ou te rive sou li. Mèsi anpil, sèvi. Nou te wè ansanm? Èske w te konnen m te met chemiz e tou sa? Dakò. Legliz, jounen jodi a, si w mande lesyèl yon bagay, Ou poko ka jwenn li konekte avèk tèt pa w. Ou konnen sa k pase. Èske ou pa inyore sè w la? Èske ou pa inyore frè w la? Se konsa wi. Lè w wè sè a, gade, gade, rankin nan nan kè l. Gade, jalouzi a nan kè l. Gade, figi l rete tou mare. Gade, li pa ka, gade, li pa ka, eskize m, li pa ka wè moun devan l. Gade, li santi, sa vle di, gade, li santi se vole l ta vole. Sa vle di, epi, nan demen maten, epi se li menm ki vin kanpe la. Epi, bèl kostim sou frè Rogès. Bèl tèt vès sou frè Rogès. Men, frè Rogès enben pa gen frè la ankò. E sa l fè. Yon sèl bagay m ap di w. Mwen menm, m gade sou po. Men Letènèl gade ofon di kè. Legliz, èske se konsa bagay yo ap rete? Mèsi sèvitè. Èske se konsa bagay yo p ap chanje? An nou manyen rasanble pye nou. An nou manyen fè bagay yo dakò. Si w ap adore, si w se yon moun k ap sèvi lesyèl, a chak moman ou fè yon bagay ki mal, ou reprezante yon bagay ki mal anvè frè w la, anvè sè w la, sa k anndan w nan ap pèmèt ou pou w al mande l pa. Toutotan ou fè frè w la yon bagay ki mal, toutotan ou fè sè w la yon bagay ki mal, ou wè, sa vle di Lesentespri poko antre anndan w pou w al mande frè w la padon. Se pou w mande Lesyèl, pou w di Lesyèl, enben kòman sa? Sa vle di, enben m fè twòp bagay ki mal, konsyans mwen pa janm repwoche m. Konsyans legliz pa janm repwoche l. Maten an, èske w santi w pwòp? Sa vle di, frè Rogès pa bon. Men m ap li, m ap lite. M pa bon pase w. Men m ap li. Men a chak moman, enben sa vle di, enben mwen menm e ou menm. Sa vle di, enben li yon pasaj li ba nou yon fòs. Ou pa bezwen dekouraje pou frè oubyen pou sè k ap kritike w. Men ou menm non pa w deja ekri nan ka? Non pa w deja ekri nan liv de? Sòm 11, li di, quand les fondements sont renversés, le juste que ferait-il? Malgre nou konnen li pa fasil, men chak frè, chak sè, enben ki la maten an, se pou yo konte, enben yo se yon so, se yon so. Se pou m konte m se yon so, m se yon sove. Se pou m konte m se yon e, m se yon eli. Imedyatman ou pa gen dout, imedyatman w al priye a frè w la, imedyatman w al priye a sè w la, enben se pou, enben le syèl kra. Sa vle di, legliz jounen jodi an, se pou mwen menm e ou menm rasanble pye nou. Sèvitè ou mèt kanpe wi, nou pral pran yon lòt pasaj pou li rapid wi sèvitè. Ok. Nan Ezekyèl chapit 34. W ap li Ezekyèl pou nou. Ezekyèl chapit 34 vèsè 17 a 22. Ezekyèl 34, vèsè 17 a 22. Ezekyèl 34, vèsè 17 a 22. N ap gade. Legliz, lè ou se yon moun konsa, ou mèt ap chèche prezans Bondye, prezans Bondye ap kanpe lwen ou. Wi, sè. Ou gen jwenn li? Wi, wi. Ok, chapit 34. Vèsè 17 a 22. Chak sa w li ou mèt fè yon ti kanpe. Tanpri silvouplè. Pou nou menm, mouton m yo. Pou nou menm, mouton m yo. Men sa mwen menm, Senyè, sèl Mèt la, mwen voye di nou. Ok, ou mèt kanpe la sèvitè. Eskize m wi sèvitè. Ok, dakò. Lesyèl ap pale avèk mouton l yo. avèk pastè l yo. Eskize m wi, pastè, e pa ou menm non, pastè. Ok. Sa vle di, Letènèl ap pale avèk mesye dirijan n yo, mesye reskonsab yo. Nou pral tande ki mesaj lesyèl, enben, voye di pastè sa yo. Ann ale, pastè. Mwen pral jije nou chak. M ap mete bon yo yon bò, move yo yon bò. Alelouya! Ou mèt kontinye. Bèlè mouton yo nan yon bò, bouk kabrit yo nan yon bò. Alelouya! Gen youn nan mitan nou, se yo ase ki pou manje pi bon zèb yo. Ok. Ou mèt kanpe la, sèvitè. Legliz! Eskize m, sè yo k ap pale dèyè a, eskize m. M p ap site non, eskize m. Dakò. Gade! Yo fè nou konnen depi lontan lontan, sa vle di, nan asanble nou yo, nan legliz nou yo, gen anpil ladan yo ki te konn manje pou kò yo, ki te konn enben fè afè yo pou kò yo. Jounen jodi a, èske n anndan legliz? Èske legliz p ap chanje? Ann ale, sèvitè. Men se pa kont yo toujou. Men se pa kont nou toujou. Se pou yo pilonnen anba pye yo. Se pou yo pilonnen yo anba pye yo. Ann ale. Sa ki pa manje yo. Sa ki pa manje yo. Ok. Se yo ase ki pou bwè bèl dlo fre. Alelouya! Ou mèt kanpe la, sèvitè. Gade! Mezanmi, frè a ta vle pase, sè a ta vle pase, men elas, frè Rojas kokobe l, pastè Waly kokobe l, predikatè Bèna kokobe l, frè Wisken kokobe l, frè Molière kokobe l. Men yon sèl bagay, an verite, gade, nou gen komisyon pou n al rann sa. Tanke pou nou lèse sè a pou sè a pase. Tanke pou nou lèse frè a pou sè a pase. Nou pa mete l, nou kite l, nou lage l pou dyab manje l. Nou pa rale l pou l, o glwa a Dye. Letènèl pral jije nou mesye. Letènèl gen rapò avèk nou mesye. Letènèl pral jije nou. Ou mèt kontinye sèvitè. Men sa pa kont yo toujou. Sa pa kont nou toujou. Sa nou fè a pa kont nou toujou. Sa vle di, enben n ap avanse pi devan. Ann ale. Fòk yo sal rès dlo yo a. Fòk nou sal yo. Glwa a Dye. Gade, eskize m sèvitè ou mèt kanpe toujou. Sa vle di, gade, lè ou konn al bay bèf dlo, gade, enben bèf la fin bwè dlo. Gade, sa pa ase pou bèf la. Enben, apèn bèf la fin bwè dlo, li konnen, enben gen lòt bèf k ap vini, ki sa l fè? Enben li pise nan dlo a. Enben lè lòt bèf la vini pou bèf la pa ka bwè. Ekspresyon senbòl. Men èske jounen jodi a, èske l anndan legliz? Non. Non, non. Èske l, non. Gade, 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 jwenn grenn pasaj sa a. Èske l antre nan ou menm? Si w se yon moun konsa, enben talè konsa, enben ou pral pase devan. Èske w se yon grenn moun konsa? De petèt frè Rogès pa konnen, men lesyèl kon. Frè Rogès, enben pa sonde kè, pa sonde ren, pa sonde zo, men lesyèl sonde. Lesyèl sonde. Sa vle di pa gen moun ki bon. Men mete w an sanktifikasyon avèk Letènèl. Si san se pa sa, ou p ap ka wè laglwa de Ou p ap ka wè laglwa de Dye. Ann nou avanse sèvitè. Ann nou avanse. Konsa rès mouton m yo. Ok, rès mouton m yo. Te manje lòt zèb yo te pilonnen anba pye yo. Anba pye yo a, yo oblije manje. Yo oblije bwè rès dlo lòt te sal a te sal a pye yo a. Se konsa, kounye a, men sa mwen menm, Senyè a, sèl Mèt la, mwen voye di nou, mwen pral jije mouton gras gra yo, mouton mèg yo. Nou pouse mouton ki san fòs yo sou kote. Nou ba yo kout ak dèyè nou, ak pòtray nou, ak kòn nou, jouk nou mete yo deyò. Nou fè yo kite bann nan. Alelouya, ou mèt chita sèvitè, mèsi anpil sèvitè. Mèsi, talè konsa nou pral pran w. Gade, Afòs ke ou gen kòn, m pa konn kote kòn sa a soti. Legliz, èske w gen kòn? Bòfi a, èske w gen kòn? Afòs ke sa vle di, gade, gade, ou ba l kout kòn, ou mete frè w la deyò nan tanp lan, ou mete sè w la deyò nan tanp lan, ou pa al chèche l. E pou di w ap sèvi Bondye. Mwen reve, m tande twonpèt yo ki anonse gran jijman. Mwen reve nasyon yo rasanble pou yo jije devan twòn nan. Yon anj eklatan kite twòn nan sou latè ak lanmè li kanpe. Li sèmante ak men dwat li sou syèl la ke tan sa va sispann egziste. Ala moun pwal kriye e rele lè koupab yo tande santans la. Yo rele pou montay yo kache. Glwa a Dye! Yo kriye, men se te two ta. Ou mèt kanpe, kanpe sou pye w. Yo rele pou montay yo kache yo. Yo kriye, men se te two ta. Yo kriye pou montay yo kache yo. Yo kriye, men se te two ta. Yo rele pou montay yo kache. Ayayay, yo kriye, men se te two ta. Bay frè w la oubyen sè w la yon men. Kenbe l. Di l konsa, èske l kwè l ap parèt a fwi o dènye jou a? Di l sa ankò, èske w kwè w ap parèt a fwi o dènye jou a? Alelouya, glwa a Dye. Ok, ou mèt chita. Mèsi bokou. Maten an, nou bezwen konnen ki kapasite levanjil. Nou bezwen konnen ki kapasite Lesenyè. Akoz ou degaje w, frè a, sè a, ou ba l, gade, ou pilonnen l anba pye w, ou pa vle wè l, gade ou tchoupe l, ekspresyon, eskize m, sa vle di ou pa vle wè l. Bon, lè w wè l nan lari menm, figi w mare, epi w vire fas ou lòt bò pou l pa wè w. Mwen menm m mèt gade, m mèt nan wout sa, depi w la konsa, m pral janbe lòt bò a m ba w. Si w wè m bare l, ou konnen se wè m ba w. Si w wè m bare l, ou konnen se wè m ba w. E m mande Bondye pou Bondye, gade, pou Bondye blanchi m. Konprann? A wè depi m ap antre fò m gade pou m wè si m wè frè Molière. M ap mete, m fè ti je m konsa. A se pou m rele l, pou m mande l kòman. E pa kouri epi antre pòt la epi non. Epi frè a avèk on doulè. Frè a ap rele. E se ou menm ki te kapab delivre l. Gen anpil moun, gen anpil moun la. A vle di, yo wè sou chak 15 jou, chak 22 jou. Frè a, sè a malad, yo pa rele nan telefòn, kòman w ye? Yo pa, nou pa bezwen w vin lakay ou, men ou ta dwe rele nan tele. Nou pa bezwen pou vini, e pa sa predikatè. Men ou ka rele, enben pou mande, enben kòman bagay yo ye, kòman bagay yo ap mache. Men tanke sa, ou pa vle wè frè w la, ou pa vle wè sè w la, epi ou ba l kout kòn, ou mete l de, ou mete l de, ou mete l de, ou mete l de. Se sa yo wi. Se kè w wi. Kè w gen twòp tou anndan l. Kè w gen twòp ipokrizi. Kè w gen twòp jalouzi. Sa vle di, si nou, gade, si nou pa degaje nou chanje, sa vle di, enben, gade pòt lesyèl la ap ouvri, se wè n ap wè. Mwen menm, sonje m te di sa deja, mwen menm, m se yonn ladan yo. Oh, Chantè a di, konte m pami sèvitè k ap sèvi w la, e konte m nan pami moun yo. Sa vle di, pou frè Rogès gen 50 an nan levanjil, pou Annve ap fè, epi frè Rogès pa Annve, ala regretman. Epi sèlman, epi pou mwen sè Chamant pwale, epi pou mwen e mesye Tibòs pwale, epi frè Rogès pa ale, ala regretman. Ala regretman pou dat w ap travay. Pou ou pa eritye syèl la. Ala regretman. Ki regretman te kapab genyen? Ann ale nan Zakari, sèvitè. Zakari. Zakari 11, vèsè 15 a 17. Nou prale. Ok, nou pral kite w. Lè nou prèske rive, nou pral kite w. Ou pa bezwen deranje. Nou te gentan pale w. Mèsi anpil. Zakari. Ok. Zakari. Zakari. Ok, Zakari. Zakari 11, vèsè 15 a 17. Ok. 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 Degaje w! Lè annve ap fèt, degaje w, sa vle di pou se youn ladan yo. Kèlkeswa jan sa ka ye. Konprann? Sa vle di, si m pa twonpe, enben w ap jwenn li anvan Sofoni. Konprann? Aprè Aje. Ok, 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 nan sa yo. Aje, ok, sa yo. Ok, mèsi anpil. Degaje w! Lè annve ap fèt, pouse youn ladan yo. Si yo konte 5, 6 moun, pouse youn ladan yo. Kiyès kwè k jwenn li? Ok, mèsi. Predikatè. Ok, mèsi. Pa gen pwoblèm, frè. Ok. Ou mèt li pou nou, vèsè pa vèsè. Aprè sa, Senyè a di m. Aprè sa, Senyè a di nou, eskize de. Pran pòz gadò ou ankò. Pran pòz gadò ou ankò. Eskize m, ou mèt kanpe la, ou mèt kanpe la, sèvitè. Non, non, ou mèt kanpe, ou mèt kanpe. Kanpe, predikatè. Sa vle di, l ap pale avèk mesye gadò peyi Izrayèl yo. Sa vle di, enben, pou yo kite pant yo ye a, ann ale, sèvitè. Men, Men, fwa sa a, fwa sa a, yon gadò ki pa vo anyen. Yon gadò ki pa vo anyen. Paske mwen pral mete yo, mwen pral mete yon gadò pou okipe bann mouton yo. Ok, kanpe la, sèvitè. Ok. Sa vle di, jounen jodi a, si frè Rogès se gadò mouton yo, si frè Rogès pa ka kontinye avèk mouton yo, w ap wè lesyèl voye yon lòt gadò nan mitan nou. Se la nou bezwen konnen. Depi gadò a bay pwoblèm, sa vle di lesyèl, enben, pral pèse, pral voye yon lòt gadò mouton. Epi pou l avanse avèk lèv li a. Men malerezman nou pa genyen la. Gadò nou byen, byen solid. Bondye kenbe l o nivo espirityèl. Ann avanse, sèvitè. Men, lè yon mouton pèdi. Lè yon mouton pèdi. Se pa pou li sa. Mesye gadò yo, swadizan, li pa wè yon fidèl. Li pa wè fidèl la, li pa chèche wè l. Sa pa mele pastè a sa. Sa pa mele dirijan an sa. Sa pa mele mesye yo sa. Yo pa okipe moun sa k pa vini an. Moun sa se yon vye moun li ye. Mèt kontinye. Si yonn egare. Si yonn egare. Li pa pral chache l. Li pa pral chèche l. Si yonn blese. Si yonn blese. Li p ap fè l anyen pou geri l. Pou geri l. Si yonn bouke. Si yonn bouke. Li p ap fè anyen pou soutni l. Li p ap fè anyen pou soutni l. Okontrè. Okontrè. L ap manje sa ki pi gra yo. Ok. L ap fann zago yo tout lòt yo. Ok. Vèsè 17. Vèsè 17. Madichon pou move gadò a. Madichon, enben, pou move gadò a. N ap pral tande. Li kouri kite mouton yo pou kont yo. Eskize m, kanpe la. Ou menm ki bezwen plas, ou menm ki pa tann pou lesyèl rele w, ou pral tande sa k pral rive w. Ann ale. Se pou lagè fini ak pouvwa l la. Ok. Se pou bra l vin pòk. Kanpe la. Ou menm, se mo fò sa a, lè m ap li l, m reflechi. Maten an m jwenn li. Nan tout tande w tande depi dimanch, jodi dimanch, maten an m jwenn li. M reflechi, m di, hen. E sèvitè nou t ap preche yon meditasyon lòt jou. Sa vle di, ou menm, fòk ou tann apèl. Si w pa tann apèl, gen de bagay ou p ap ka sipòte yo. Lè frè a joure w, sè a joure w, w ap leve ponpe. Si w pa gen apèl espirityèl, apèl divin, apèl Filadèlfi, w ap leve ponpe. Sa vle di, ou menm ki se yon moun konsa, ou menm ki konsa jounen jodi a, gade, ou gen yon men, men w ap paralize. Mwen tèt chaje. Kisa l di nan dènye ankò, apre l fin di men w ap paralize a? Se pou li pa wè nan nan je dwat. Mèsi, Pè, pawòl Bondye vivan. Ou menm ki pa tann pou lesyèl rele w. Ou menm ki pa tann yon apèl espesyal. Ou menm enmen ki de plas. Ou menm enmen ki renmen, sa vle di enmen pou pastè ba w plas. Enmen daprè Zakari, enmen chapit 11, enmen vèsè 15 jiska rive o vèsè 17, enmen li di pou yo tann pou yo. San se pa sa, enben lè ou kouri enben kite asanble a, sa vle di ou gen de malè ki kapab rive w. Swadizan enben ou gen yon bò ou paralize, oubyen swadizan enben ou genyen ou pa wè nan. E pi devan, enben sa vle di lè pèp la wè ou pa wè nan je, oubyen lè pèp la wè ou paralize, kisa pèp la pral di? Pral gen de refleksyon wi. Pral gen de tradiksyon wi, pral gen de dout wi. Sa vle di se 4 don sa yo nou di w, se kite Lesyèl chwazi. Si w pa kite Lesyèl chwazi, enben w ap lave men siye a. Sa vle di predikatè pa gen pwoblèm. Dyak la pa gen pwoblèm. Ou konprann? Sekretè a pa gen pwoblèm, paske daprè Labib. Ou konprann? Sa vle di, mesye sa yo, enben, sa vle di, enben, nan fason repitasyon yo genyen, enben, devan, enben, je, enben, legliz, sa vle di, pastè a lib, sa vle di, enben, pou l chwazi yonn ladan yo, oubyen de ladan yo, sa vle di, enben, ki kapab dyak, oubyen tou ki kapab yon predikatè pa gen pwoblèm. Men moun sa yo, enben, fòk yo genyen de bon San se pa sa, ou pa gen de bon repitasyon, yo reprezante frè Ilik. Frè Ilik pa gen bon de repitasyon, m ap di, enben, frè Ilik pa ka dyak. Mwen menm frè Rogès m ap di sa. Paske se verite m ap pale. Depi nou wè pastè pran frè Rogès, enben pou frè Rogès pou tèl bagay, depi nou konnen enben frè Rogès, enben sa vle di malonèt, se pou nou di frè Rogès pa ka tèl bagay. Epi se pou nou dakò. Se levanjil m ap fè. Tout jounen m pa ka pale a madanm mwen. Sa vle di madanm mwen ap di m tèl bagay, enben sa vle di m ap monte sou li. Sa vle di enben koulye a jounen jodi a, enben se mwen menm ki pou chèf legliz. Kote sa soti? Rasanble. Mwen fè levanjil. Si n ap fè levanjil, an nou fè levan. Lè m konte moun ki pou Jezi, konte m ladan. Konte m pami moun ki pou wa syèl la. Konte m pami sèvitè k ap sèvi w la. Konte m pami Alelouya. Konte m pa, ayayay. Konte m pami moun ki pou wa syèl la. Konte m pami sèvitè k ap sèvi w la. Konte m pami moun sove, alelouya. Konte m, ayayay. Konte m. nèg devan. Pa prese dè plas, li gen pwoblèm pou devan. Li ka pase pa yon frè, li ka pase pa pastè legliz la, men ou menm pèsonèlman, mande lesyèl pou lesyèl flache w. Pou lesyèl ba ou yon zye espirityèl. Sinon, demen, yo poko ap pale avèk ou epi w ap bon. Moun ki gen renmen nan kè l, li sipòte tout bagay. Moun ki se kretyen ki gen renmen, sa vle di, enben, li sipòte tout ba. Malgre tout sa yo fè l, li sipòte. An verite, legliz, gen dwa se dènye mesaj frè Rogès pote. Men an verite n ap di w, si ou wè sa k ap anmègde w la, ou wè l vle ba w bak pou pa pase, lesyèl ap kraze l, l ap fè l tounen, l ap fè l tounen wòch, epi pou pase sou wòch la, epi pou pa. Si gen malè, wòch la ap anmègde w, wòch la ap toumante w. Gade, l ap fè l fè fa, epi pou pase sou, epi si farin nan menm, gade, l ap anbrase pye w toujou, ou konn kisa lesyèl ap fè l? Lesyèl ap fè, enben, yon gwo sèpan va, epi pou l pa egziste, on, jamè, jamè dan la vi. Soyez ferme dans le Seigneur. Aprè midi a, li pa maten ankò. Mèsi anpil pou atansyon w. Mèsi anpil. Sa pap janm rive ankò. Mèsi anpil. Ou te ban m konbe minit. Mèsi. Ke Bondye beni w avèk pasyans ou. E m kwè, mwen menm e ou menm, e nou kapab arive acheve le chemen. Ke Bondye beni w. Ke Bondye pwoteje w.